Prezidan Luis Abinader deside leve kanpe pou l monte yon mi antre Repiblik Dayiti e Repiblik Dominikèn. Malgre diskisyon nasyonal ou entènasyonal di ke se yon ak de rasis, ebyen li deside monte mi sa a. Men pa bliye chak moun li menm granmoun lakay li. E nan konbyen espas de tan mi sa li menm l ap pran pou l konstwi? Èske mi sa li menm ki pral konstwi an pral pwovoke yon pwoblèm pou Ayiti ou non? Ebyen, ou menm ki ta renmen konnen plis detay de sa, rete la pa deplase gad videyo a jiska lafen, nou pral eksplike w kòman sa t ap dewoule nan Dajabón. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Peyi anm Ayiti voye yon gwo kout salitasyon pou nou tout. Nou se Peyi anm Ayiti. Prezidan Luis Abinader, towo sa depi nan kanpay li, se sou imigran li te baze l. E se yonn nan mouvman nasyon dominiken an renmen anpil. L ap fò e trè difisil pou pa arive eli kòm yon lidè. E li te parèt avèk yon lòt mouvman ankò ki se Cambio Ba. Sa vle di li ta pral amelyore vi nasyon an pi byen toujou. E se alèd de 2 mouvman sa yo ki fè li arive eli kòm yon prezidan ki pou vin dirije nasyon an. Lè nèg sa moute kòm prezidan, li chavire tout bagay tèt anba, paske tout pwodui de baz yo vin moute, bagay la pa bon pou dominiken yo ni pou ayisyen yo. E yo trete ayisyen yo tankou bèt, tankou ti kabrit ki lage nan savann. Lavi ayisyen yo pa fasil ditou nan Sendomeng anba gouvènman sa a. Pèp ayisyen, an nou mete tèt ansanm, an nou renmen youn ak lòt pou n ka fè yon chèn solidarite. Paske, lè nou divize a, se nou menm k ap soufri. Nou wè nou pa gen moun ki pou defann nou. Si se toujou rat do kale sa yo ki toujou sou pouvwa a, y ap toujou trete nou pi mal toujou. Konsa, si nou ini nou, n a chwazi youn pami nou ki pou vin dirije nou. Jodi a, yo sakrifye tèt nasyon an. Yo mete yon manto kriminèl sou do nasyon an. Pa janm gen moun ki janm pran yon vrè desizyon sou sa. Waw! Ala ti pèp pa gen chans sa papa. Ebyen dimanch ki se 20 fevriye ki sot pase a, Prezidan Luis Abinader pran desizyon leve kanpe pou l monte yon mi sou fwontyè a, pou l separe Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Selon FOBI, òganizasyon k ap defann dwa moun nasyonal ou entènasyonal di ke se yon ak de rasis li ye. Men pa bliye, chak moun granmoun lakay yo. Chak moun pran desizyon li wè k ap bon pou li. Ebyen, Luis Abinader pran desizyon li wè k ap bon pou li. Ebyen, mi sa li menm, l ap pran yon peryòd de 9 mwa pou l konstwi. L ap gen yon longè de 160 kilomèt. Prezidan Luis Abinader di ke mi sa ap soti yon pwofi pou 2 peyi sa yo, k ap pèmèt yo gen yon kontwòl ki pi si sou mache bilateral la e ki ap pèmèt yo gen kontwòl imigran yo ak tout mafya k ap fè trafik dwòg antre 2 peyi sa yo. Mi sa a li menm ap koute yon total de 27,3 milyon ewo. Depans sa ap fèt antre 2 peyi sa yo. N ap envite w tande kòman sa t ap dewoule nan Dajabón avèk prezidan Luis Abinader. Riesga que beneficiará a ambos países, porque permitirá controlar de forma mucho más eficiente el comercio bilateral, regular los flujos migratorios para combatir así las mafias que trafican con personas, hacer frente al narcotráfico y a la venta ilegal de armas y proteger las crianzas y sembrados de los ganaderos y los productores agrícolas. Esta verja, como dijo el teniente general Díaz Morfa, contará en esta primera etapa con 54 kilómetros de hormigón armado visto y estructura metálica. Tendrá además 19 torres de vigilancia y control, 10 puertas de acceso para patrullaje y 54 kilómetros de caminos operativos para vigilancia y mantenimiento a ambos lados. Esta primera etapa se estará realizando en las áreas más pobladas y sensibles de la frontera y se empezarán simultáneamente seis frentes de construcción diseminados en las cinco provincias fronterizas. Después de concluir la primera fase de construcción, continuaremos con la segunda fase de construcción de la verja perimetral, que constará aproximadamente con 110 kilómetros adicionales, y ya se están preparando las licitaciones para el segundo semestre de este año. La inversión de esta primera etapa, de la obra de construcción de la verja fronteriza es de más de 1.750 millones de pesos.